Bonjou frè m avèk sè m yo, sa fè m vrèman plezi pou n kapab kominike ansanm jodi an. Non pa m se pastè Jean David Desroses, mwen se kòdonatè MONAPH. MONAPH ki se Mouvman Nasyonal pou Lavansman dè Pèsòn Andikape. E nou se prezidan OHM ki se Òganizasyon dè Andikape de Mirbalè. Jodi an se madi 14 me 2024. Nou santi ke nou vrèman endinye jan ke n ap tande nan nouvèl kòman ke sektè moun andikape yo ap pase yon moman vrèman difisil nan depatman Lwès peyi an. Alò jodi an, nou menm antanke responsab yon zouti ki se yon zouti politik, ki se MONAPH, Mouvman Nasyonal pou Lavansman dè Pèsòn Andikape, nou di ke sa pa posib. Li pa posib kote ke Leta li menm poko janm voye je gade sektè moun andikape yo. Nou konnen ke te gen yon gwoup moun andikape ki te dèyè do Penitansye Nasyonal, jounen jodi an la, par le biais Sekretè Deta pou entegrasyon moun andikape yo, yo te move yo, mete yo anndan biwo Sekretè Deta a, kote y ap dòmi nan lakou a, a la bèl etwal, kote ke y ap dòmi nan machin. Sa pa posib. Sa pa posib ditou. Sa vrèman endinye nou, jodi an pou n kapab fè videyo sa a, pou n pataje l vers le monde entier, pou n kapab konnen ke ki doulè sektè moun andikape yo, ki krim, sa se krim a limanite. Sa se vrèman veksan, nou menm antanke avèg, ou antanke moun andikape k ap viv anndan peyi Dayiti. Jodi an, mwen vle ke nou menm antanke moun andikape k ap gade videyo sa a, k ap tande videyo sa a, se pou n pran desten nou an men. Paske nou toujou ap di nou plis ke yon milyon moun andikape. Kòman fè jodi an la, nou pa ka mete tèt nou ansanm? Se pou sa ke nou kreye MONAPH lan. Zouti sa a, nou vle ke l tounen yon viris pou tout moun andikape yo. Se sa k fè ke mwen envite nou chak k ap gade videyo sa a pou n pote tèt nou ansanm, pou n en un seul homme, pou nou wè ke kòman nou kapab avanse ansanm avèk zouti sa a pou n fè Leta a an swa konnen ke nou menm, moun andikape yo, nou se moun menm jan avèk tout moun. Fòk dwa nou respekte menm jan avèk tout moun. Se pa sèlman pale de moun andikape, ba nou on gode diri, yon glòs luil avèk yon sachè spageti. Se lè sa a yo konnen ke nou egziste. Hein? Jan ke kamarad la pale an, li fè konnen ke pe enpòt pwojè ki vini an, li pa rive sou moun andikape yo. M pa bezwen di w si moun andikape nan Lwès ap di konsa ke pwojè pa rive sou yo. E nou menm ki nan Plato Santral, e nou menm ki nan zòn avwazinant yo, ki nan seksyon kominal yo, e moun andikape ki nan seksyon kominal yo, kisa ke n ap di pou yo menm? Gen andikape ki nan seksyon kominal yo ki pa menm konnen ke si gen yon biwo sekretè deta pou entegrasyon moun andikape. Jodi an, se tèt ansanm sa a, mach a swiv sa a ke nou menm, moun andikape, mete kanpe. MONAPH sa a ki se yon zouti politik sa a ke nou mete kanpe. Se sa k fè ke nou te di MONAPH lan, se yon MONAPH ki kapab reprezante pou nou menm yon zouti politik. Pou nou wè ke kòman nou te kapab ini nou pou nou gonfle venn nou pou nou avanse. Paske sa k ap pase nan peyi an la a, li pa posib. N ap gade moun ki gen 2 zye, 2 pwent, 2 pye, kòman ke y ap rele anmwe anba lavi chè. Kòman ke moun andikape yo, yo boule kay yo, yo kouri dèyè yo menm jan avèk tout moun. Yo kraze, yo brize, y ap dòmi sou plas piblik, y ap dòmi devan kabann moun. Jodi an la a, poko janm gen yon Leta ki pou pran responsablite. Ki kote sa prale? Èske l ap toujou nou menm antanke moun andikape? Se sa k fè ke MONAPH lan nou vle ke andikape ki kapab yo, fòk nou pote nou kandida. Fòk nou fouye bouch nan tout sa k ap fèt anndan peyi an. Nou kapab prezidan, depite, senatè, majistra, delege vil, kazèk azèk. Se pou tout rezon sa yo ke nou menm nou mete kanpe MONAPH lan pou nou kapab defann dwa nou. Se vrèman endinye pou n ap tande kòman ke moun andikape ap viv nan plen verite venteyinyèm syèk sa a. Se pa posib sa hein! Frè m ak sè m yo, n ap mande avèk dirijan MONAPH yo pou nou gonfle plis venn nou pou nou kapab avanse. Se moun travay darachpye pou nou wè ke kòman MONAPH lan, nou kapab fè MONAPH lan ye sa ke nou vle ke l ye an favè moun andikape yo. MONAPH lan dwe yon viris pou tout sektè, espesyalman moun andikape yo. Jounen jodi a ou menm k ap gade videyo sa, ede nou pataje videyo sa. Videyo sa ki fèt an favè sektè moun andikape yo, ede nou pataje videyo a. Ou menm ki ta renmen antre nan gwoup MONAPH lan, ou kapab ekri m oubyen rele m nan 40 12 30 50, 40 12 30 50. Mouvman moun andikape a se yon mouvman ki fèt san eksklizyon. Poukisa nou di li fèt san eksklizyon? Se paske se pa moun andikape sèlman ki anndan MONAF. Gen anpil moun ki renmen mouvman moun andikape yo ki pa andikape. Mouvman sa a se mouvman pa nou li ye. Paske nou menm n ap fè yon politik de mas. Ti machann yo, chofè moto yo, bèf chenn yo. MONAF lan se MONAF pa nou ke l ye. Wi, se MONAF pa nou ke l ye. Lè n ap pale de pèp, mas popilè a, se nou menm ki toujou viktim. Le peuple, le grand perdant. Jodi an tèt ansanm sa a, nou vle bay yon egzanp pou n fè linanimite pou n wè ke kòman n kapab avanse. Paske andikape ou pa, nou se moun menm jan avèk tout moun. Nou gen dwa menm jan avèk tout moun. Se pa lè gen eleksyon sèlman pou y ap di mennen moun andikape yo vote. Non. Fòk yo konnen ke nou egziste nan lavi nasyonal la. Ou menm ki tande videyo sa a, k ap gade nou, silvouplè, ede nou pataje, pataje videyo a pou lemond kapab wè kòman ke nou menm, pou yo kapab konprann kòman moun andikape yo ap soufri anndan peyi Dayiti. I'm talking to you guys, to whomever it may concern. I'm talking on behalf of the person living with disabilities in Haiti. This is why I'm asking you, please share the video for me, for the others, because we are more than a million of persons living with disabilities in Haiti. The life condition of those persons are very worse. But now, as far as concerned, we don't have a state of handicaps. We're thinking for this kind of person because we are very humiliate, discriminate in this country. Please, brothers and sisters, help us to share this video in the world to allow more people to see our page, to like it and comment, and to see how we can come to put hands together with us in Haiti. God bless you. My name is Pastor Jean David Desroses. My phone number is 4012 3050. 4012 3050. Thank you so much. We are on Facebook, WhatsApp, Instagram, and TikTok. Thank you so much. God bless you. Bye bye.